Mesye, gen de nèg m pa wè nan baz la. Kote nèg yo? M pa wè Ti Mak, m pa gen kontwòl Johnny non. Sa nèg yo ap fè konsa menm? Mesye, yo ka gen. Nèg sa yo sèlman djòlè tou. Yo ka gen kowonaviris tou, sa w ap di la piti? Non, viris la. Se pa sèl nèg yo, ou pa wè misye tou. Misye sèl kowona l manke pou l gen kowona. Kowonaviris. Oh, sa k gen la, mesye? Ou pa wè, ou pa wè? Oh, oh, wè? Men, misye tou rive ak non l. Li tou rive ak non l. Wè lè w ap mouri, w ap tou konnen w ap mouri. Nou poze, nou poze, nou poze la, poze la, non. Ay gen, an palan de sa, ou pa wè Ti Mak menm? M pa wè Ti Mak non. Depi lòt jou, gade piti, nou fè misye mal pase l baz. Se vre? Ou tande sa, misye tèlman ap pran pòz li djòlè l ka bay manti. Kenbe l e fyèl li n fè baz. Fyèl li pete. Kot misye ta parèt la pou nou pete fyèl li pi plis toujou? Misye, misye parèt vre, mesye. An palan de sa, son nèg ki djòlè. M prepare yon bagay pou li, frè m. Piti sa tèlman djòlè, m gen pou nou tou. Nou mèt poze nou, m gen pou nou. Mesye, ou konn sa k bèl la, m pa ka rete la, m gon bagay m pral jere la. Fò m jere bagay la. Si w wè Ti Mak, di Ti Mak pou mwen, m ap ret tann li la, m gen bezwen. Tout bagay yo bon pou jere, n ap pale. N ap tann li, tande. Ya. Nou konn sa n ap fè, nou konn sa n ap fè. Wè lè Ti Mak vini, n ap prepare pou li. Wè jodi a fò nou pete, nou di konsa ou te bay lòt jou. Non monchè, m te met nan bòl li. Wè jodi a m vin avè vant mwen tou plen pou li baz. Vant mwen tou plen pou Ti Mak piti. N ap tann Ti Mak, n ap tann Ti Mak. Wè la n ap chita, n ap tann Ti Mak. La m ap chita pou m tann. E pa nèg yo sa. Sa yo lòt jou nèg yo fè m mal pase avè seri de djòlè. Jodi a e pa menm bagay la. E pa menm bagay la jodi a. Ban m kòmanse ranje m, fò m ranje paske nèg yo tèlman bon nan djòlè la, ban m vin la. A gen la mesye! A gen la mesye! A gen la! A gen la! A gen la! A gen la! Men Ti Mak, chita la papa, chita la, chita la. Ti Mak. Kote m chita m bon papa? Di m non Ti Mak, sa w gen pou nou jodi a la piti? Mwen menm, toujou poze nan bendo a. Bon, Ti Mak, ban m poze w ti kesyon. E pa depi nan te jou lè m fin fè w mal pase a m ba w ankò. Sa k tonbe menm? A monchè, pawòl ou te di m yo te voye m al reflechi papa. Gen de pawòl nan, a monchè, m t al reflechi papa. An palan de reflechi menm, mesye, genlè nou pa konn yon bagay. Lòt jou mesye, m bay bwè dlo menm kote avè lakansyèl. Nou pa konnen lakansyèl se zanmi m li ye. Epi sa pi fre a li di m konsa si m vle chanje koulè, m mèt chwazi nenpòt koulè. E sa k fè w pa chanje koulè frè m? Non, paske mwen nan koulè nwa natirèl mwen. Ah monchè, mwen menm rapid m t ap blan papa. Ou t ap blan, ou t ap chanje koulè. Mwen frè w, mwen frè w. Kòman w te panse? Mwen menm. Sa vle di ou bwè dlo menm kote ak lakansyèl. Mesye ban m di, ou wè misye poko janm di anyen la mesye. Wi, wi. Ban m di nou mesye. Wè nòtrejou, nou konnen pandan m ta pral Ozetazini. Nou konnen w monchè. Ok, patnè ki t ap kondi djèt prive m nan pou mwen an. Wi. Epi pandan m pral anlè a, m santi misye ap mal kondi men. M di misye l mèt kanpe, m pral fè kous avè l jodi a e m ap genyen l. Epi kounye a la, misye di ok, misye frennen pandan l anlè a. Epi m desann. Pandan m anlè a konsa, sou lari a, epi misye kòtakòt avè m baz. M di misye n ap kontwole rive sou 3. Tout bagay sa yo nan lespas la, anlè a wi. Wi, anlè a baz. Misye, m di misye n ap kontwole rive sou 3 baz. Dirèk pou misye kontwole rive sou 3, m gentan rive Ozetazini. Oh! Men li papa. Non, depi lè m te wè w te fè kous a tòti a vre monchè. M wè w te ka kouri menn. M te wè w te ka kouri. Misye ka kouri, misye ka kouri. Depi lè li fin fè kous ak tòti a. M di nou bagay nou pa kwè. Mesye, sa pa anyen. Lòt jou pandan m ap vwayaje, ou konnen mesye nou ta pral, m te di nou ta pral an Frans. Wi. M t ap vwayaje E kòman vwayaj la te ye menm? Ah, ban m fin esplike w papa. Pale m de vwayaj la. M te konn se, anvan, pandan m nan ayewopò a, sa vle di m manje yon bagay ki pa t tèlman pote m byen. Nou konnen Ti Mak, ou aloufa. Ah, e pa aloufa monchè, ou konnen fò w byen manje lè w ap vwayaje. Aloufa, w ap pral monte avyon. Ah monchè, m monte avyon an. Pandan avyon an prale, m santi apre yon ti tan m santi fantom yon jan m tande tchokop tchokop tchokop. Men m pa janm ka wont, li pa grangou paske m te manje avan. E sa k te pase menm? Tchokop tchokop. Aprè, vant mwen rete yon jan, l ap toujou fè, m vin wè se yon dyare m genyen, dyare a vin kenbe m papa m. E sa w fè baz? Kisa w bezwen m fè? M di chofè a pi pakin pou m al nan banyo wi. Men kaka. Papa. M di chofè a pakin pou m al nan banyo. Est-ce que c'est la fin du monde? Mesye m ale. Mwen m pa la non. Kòm. Kisa? Mesye! Oh, nèg yo toujou nan bay. Mesye wi! Wè. Bon. Sa k fè nèg yo ale la menm? Nèg yo plen maji. Oh. Ti Mak. Tonnè. Apèn ale m ta prale la wi menn. Sa k fè sa? Kot nèg yo? M pa, nèg yo ale menn. M pa, m di on bagay nèg yo n ap bay blag byen pwòp. Nèg, chak nèg lage pa yo, mwen m lage on ti blag pa m. Kisa w di nèg yo menm? Nèg yo ale. Men, m pa di nèg yo anyen mal non menn. Jis ou konnen m ta pral an Frans. Pandan m ap vwayaje a m te di nèg yo, sa vle di m te manje yon bagay ki pa t pote m byen. Kounye a pandan m nan avyon an, m gon dyare kenbe m di nèg yo, m di, prefè chofè a, avyatè a pake nan avyon pou m al dyare, men nèg yo m al nan banyòl. E pou sa m wè nèg yo, nèg yo leve, yo vire do yo. Kisa? Oh. Ah men Ti Mak, ou te ka di, ou te ka di misye fon ti bak tou. Sa vle di ou pa kwè m? Ou pa kwè m? Ti Mak, ti a ganye. Oh. Ti a ganye. Oh. Kisa m di la ki fè tout nèg yo ale? Tout nèg yo nèt ale wi. Kisa m di la mesye?